Lakay li menm, li enspire moun tou pou ekri bagay pou detounen moun de Labib. E yo pa itil moun anyen, yo pa itil pyès moun dan lajistis. Okontrè, ekriti modèn yo, yo mennen nou dan lenjistis. Yo aprann nou ke tout bagay nou wè latè konsa yo parèt, se pa ke se nou ki kreye yo, se yon eksplozyon ki fèt epi se yo parèt. Men nou konnen sa Labib di yo, se yo soti de Bondye e sa Bondye revele nou, se li nou di, nou pa pral ensanse menm jan avèk lemonn sa a, pou n ap di de bagay ki pa gen sans. Paske, menm moun yo k ap di w se yon eksplozyon Big Bang ki fèt la, si w jwenn telefòn sa atè, yo p ap di se yon eksplozyon ki fèt, ki parèt konsa. L ap di se yon moun ki fabrike l. Se yon moun ki fabrike l paske li fabrike avèk lòd. Li gen yon sèvo, li gen yon memwa, lè w fè kòmand la, li reponn, sa vle di se yon moun ki entèlijan ki fèt pou reponn a bezwen imanite. Imajine w sèvo imen an pi konplèks toujou. Epi pou lèzòm yo menm yo panse se yon eksplozyon ki fèt antre yon bèt epi yo koumanse transfòme, epi yo vin entèlijan. Kote yo jwenn entèlijans la? Sa k ba yo li? Ekstraterès k ba yo. Ebyen, se konsa nou menm, Labib li rakonte nou yon long istwa de Bondye ansanm avèk pèp li a. Li pafwa konsidere kòm yon istwa damou ki tounen mal. Lè yo di yon istwa damou ki tounen mal, nou wè kote Bondye al chache pèp la, kote Bondye pran pèp la, li mennen pèp la avèk amou, avèk pasyans. Jan yo di sa nan pòtigè a, cuidadosamente. Sa di Bondye pran swen yo depi menm avan yo deplase, Bondye ap pran swen yo. Tout plè ki tonbe ann Ejip, yo pa frape. Se de menm toujou, se yon ilistrasyon Bondye trase, menm ala pèp la ann Ejip tounen esklavaj la, tout yo fè plan, yo fè pati plan sali a. Paske tout sa nou wè pèp Izrayèl la pase nan trajektwa li, se sa lemonn ap pase espirityèlman. Sa di, nou esklav peche, a Ejip la reprezante lemonn, se kòmsi pèp la te nan pla men Bondye, tankou Adan e Èv, yo menm yo tonbe nan peche, yo mennen tèt yo an Ejip, yo vin esklavaj, yo vin esklav. Otomatikman ou tonbe nan peche, ou vin esklav Satan, men Jezikri li menm, li rachte nou avèk men pwisans li. Lè l rachte nou, kisa nou fè? Nou vin engra anvè li ankò. Pèp la vin rebele, se sa k fè yo di yon istwa damou ki fini mal. Nou wè kòman Bondye te restore pèp la, e pèp la vin yon pèp ki pi pwisan nan epòk li. Pèp la tèlman envensib, tout nasyon ki antoure nasyon sa a, yo pè. Yo pè li. Men, li pa atake pyès nasyon. Ou vin atake li, w ap jwenn avè l. Men, li pa atake, Bondye pa mete w la pou atake. Men, jodi a, lemonn relijye a, kounye a la nou wè kisa Satan fè, li pran lemonn, li mele ansanm avèk relijyon an, li fè yo fon pwason kraze nan bouyon, se sa k rele Babilòn nan. Epi kiyès k ap pwone inite ankò, y ap mande pou nou ini nou. Se yo menm k ap mande pou sila yo ki vle fè sa ki byen yo pou ini ansanm avèk yo nan Babilòn, tandiske Bondye di sòti nan Babilòn. Inyon y ap pwone a, se pa yon inyon k ap janm ka fèt. Inyon sa p ap janm ka fèt paske tout ansanm fè yonn nan. Li p ap posib nan mond sa paske lemonn pa janm vle ini pou yo fè sa ki dwat, yo toujou vle ini pou yo fè sa ki mal pou yo tounen kont Bondye. Nou wè sa k rive nan tou de Babèl la. Yo reyini tèt yo, di, An nou ini. Menm kote yo di an nou fè yon inyon, inyon yo fè a pou yo kontrekare Bondye. Tandike yo jete pwomès Bondye te fè a. Bondye di li mete siy li nan syèl la, li p ap detwi latè pa dlo ankò, p ap janm gen delij pou kouvri tout latè ankò. Men ki sa yo fè, yo ini, yo di si gon delij, sa vle di yo doute de pwomès Bondye. Pou nenpòt lè gon delij ankò oubyen pou lapli pou nou monte, ase grav. Kidonk, nou wè, a chak fwa lèzòm vle ini yo, yo ini yo sa ki fèt. Nan tan lontan, nou wè Bondye te mete pèp Izrayèl la la pou montre yo ki jan jijman Bondye a dwe dewoule, pou montre ke Bondye pa tolere sa ki pa bon. Alò, ki sa k vin rive? Jodi a pa gen de levanjil. Se yon sèl levanjil la ke gen. Kidonk, tout Ansyen Testaman an pale de Kris la, anonse Kris la ki gen pou vini. Ki lè Kris la vini, misyon an akonpli. Men pèp la tèlman rebèl, Bondye voye yon seri de lwa, yon seri de prensip, annatandan Mesi a poko vini, pou yo rete nan pwomès la. Alò, ou dwe chak grenn moun ki vle detounen plan Bondye a, ki sa Bondye mande pou fè yo? Retranche yo nan mitan pèp la. Retranche a ki sa? E touye l. Depi yo di w si yon moun vle detounen pwomès Bondye, vle detounen plan sali a, Bondye p ap pèmèt sa paske Bondye gon plan ki trase. Tout moun ki pral fè yon mezon, li gon plan trase. Sa vle di nenpòt bòs ki vini pou fè lekontrè de plan kay la, sa enjenyè a fè? Fè yo poko. Egzakteman. Sa vle di pa te gon levanjil Ansyen Testaman epi jodi a gon levanjil Nouvo Testaman. Men levanjil Nouvo Testaman moun yo ap pwone jodi a se atake. Jezikri di, priye pou lènmi an. Kisa nèg yo fè? Kisa nèg yo di? Renmen moun, renmen moun ki rayi w, se sa Jezikri di. Priye pou sa ki modi w. Lè l di w priye pou li, li pa di w met ajenou pou mande bay pou li. Men nèg yo fè chantaj, yo di, Senyè atake moun ki pa vle wè m. Sa di kounye a la yo menm yo pa, yo santi yo pa ka atake w menm a yo. Y ap mande pou Senyè a atake yo. Men kiyès ki vrè ènmi nou? Vrè ènmi an se Satan. Men Satan pa pral vin fè yon batay kò a kò avè w. Satan ap voye moun ou pi zanmi l lan, se li l ap voye atake w. Poukisa Bondye kouraje w? Yo atake, wi. Sa vle di se lè yo wè ou li twòp sòm tèt anba, yo wè li pa mache, yo di se atake pou ye. Yeah! Alò, chèzami, nou wè Imaj de Dye a, nan pati dimanch la jodi a, kisa ki imaj de Dye a? Mwen menm te konprann li mal. M te panse, kòm Bondye di faisons l'homme à notre image, nou panse, m panse Bondye fè lòm a limaj li, li pa fè zanj yo avèk imaj li. Se sa m te panse, ou konprann? Anpil moun ka panse l mal. E poutan imaj de Dye a se pa fòm fizik la ki imaj de Dye a. Se menm jan e nou kapab wè ou konn yon lekòl moun yo konn pran ilistrasyon sa, epi timoun nan pran inifòm nan l ap fè yon tenten nan lari a, kisa moun yo di? W ap sal imaj lekòl la. Sa vle di otomatikman nou tonbe nan peche, nou sal imaj Bondye a. Imaj de Dye a se lajistis, se sa leson an montre nou. Se jistis la, otomatikman w ap mache d'une façon droite, d'une façon pure, ou w ap bat pou reflete imaj Bondye. Se sa Jezikri mande pou nou fè. Reflete imaj li. Sa vle di, moun ki pa konnen Kris yo, yo dwe wè Kris la nan nou menm. Sa vle di se egzanp ou menm ka pral fè moun nan ki deyò a konnen gon Bondye ki egziste tout bon. Se egzanp ou menm ka pral fè moun ki deyò a wè nan ki nivo lanmou Kris la li ye. Li pa pral wè l, imaj la pafètman nan nou menm paske nou menm peche a gentan ankre nan nou, pafwa w ap fè de bagay ki pa bon, pafwa ou kapab di de bagay ke ou pa dwe di, men moun nan ap wè on ti limyè, ou dwe moutre yon modèl kanmenm, e lè moun nan vin konnen Kris la, pou l kapab mache li menm selon modèl Kris la. Se sa k fè apot Pòl di nou, nou dwe imite. Pòl di imite Pòl. Men se pa mwen ki modèl la. Ki jan ou kapab imite Pòl? Si w nan yon nivo ki pi ba ke Pòl, imite Pòl. Otomatikman ou kòmanse grandi pa imite Pòl, imite Kris. Sa di, apot Pòl di, imite Pòl toutotan Pòl ap imite Kris. Kan Pòl sispann imite Kris, ou menm ou pa konn ankò imite. Sa vle di moun ki pa konn Kris la, ou menm etan kretyen, ou ba l yon bèl egzanp pou l swiv ou. Swiv ou montre l ke sa kounye a l di, si se nou, Jezi. Men si moun nan pa konn anyen nan Labib, li pa konn anyen nan Ekriti, li pa janm tande pale de yon Jezi ki egziste, kiyès ki pou di l ke Jezi egziste? Men si w al di l Jezi egziste, men sa Labib di, men sa Labib di a, imajine w ap fè yon etid biblik, w ap di moun nan tout sa Labib di, epi nan kè moun nan l ap repwoche w de tout sa w ap di Labib di pa fè. Kijan etid la fèt? Etid la pa pote fwi. Paske toutotan w ap preche, moun nan gade di, men li di pa fè tèl bagay, chak jou m wè l ap fè. E sa k fè, frè Arios, etan kretyen, whatever kote ou pase, ou dwat èt ou egzanplè. Kote ke ou pa kab relate nenpòt bagay. Paske payen an li menm l ap toujou alalèt. Yeah. Ou konprann? Se sa k fè a chak fwa ou wè w ta di yon bagay ki hors de la Bible, vo mye pito ta fè silans. Egzakteman. Sa vle di, avan pou w ta preche, avan pou w al preche moun, ou dwe ranje, Poze w. Ranje lavi w anvan. Men, pafwa, ou gen bon bagay ou te fè, menm lè w vin ranje lavi w an mache byen, w al preche moun nan, li rale sa w te fè a tounen avè l. Sa toujou rive w. Se sa k fè li di w dwe mache yon fason ki, mache yon fason ki dwat, mache yon fason ki. Men, eskize m, e si pa egzanp, oke, ou te fè yon bagay, men nan moman w te fè l la, ou te nan inyorans. Bon, moun nan konnen ou te fè l, epi kounye la menm pandan w al preche l, epi l rale, ou menm ou vin kite bagay la wi, epi moun nan li menm, l al rale bagay sa l mete anfas ou, ki reyaksyon w? Gen moun k ap annik di, reyaksyon w se pa fache ni se pa breke non, jis di moun nan bon, se vre m te fè l, men èske w wè m kontinye fè l? Kounye a moun nan ka di, bon, ou vin chache moun, men w te fè l enpi se sa menm. Te fè a se pa li ki jije, Bondye pa jije sa w te fè, Bondye jije sa w te konn fè. Ah, apot Pòl bay egzanp lan. Nan e, an m kwè ou pale. Nan e kote frè a pale, mwen m ta rive la tou. Men, si w poukò anndan, ou gen yon kritik devan lòt yo ki deyò a. Men si w te deyò, w te konn fè sa ki mal, pandan w vin konvèti, epi yo wè w ap mache yon fason, w ap repwoche moun, moun nan gen dwa vini di, mesye, gade frè entèl, mesye, frè entèl chanje. Sa konn vin yon temwanyaj. Sa entèl chanje, men jan entèl te vakabon, men li vin chanje, men li sa, sela. Men si w deja anndan kounye a, li wè w fè sa k pa bon yo, kounye a w ap gen yon kritik ki pi mal pou ou. La li a vin devan nou. E sa ka fè w, pafwa ou panse ou fè bagay la moun pa konnen, sa ka fè moun nan vin devwale tout sa w fè egzakteman. Epi ou menm ou pa konnen kouraj. Sa konn fè erè. Wi, sa m te di frè yo, se ke, tankou tit leson an di, ledikasyon redanmsyon, se ke ledikasyon an, gran pwofesè ki se Bondye nan syèl la, ki aksepte fòme nou d'une façon spéciale, kòmsi daprè Labib, ki se Lekriti enspire de Dye, pou fòme nou. Donk fòmasyon sèlye, fò nou fè yon bagay pratik, nou fòme pou nou aprann fòmasyon pou nou jere fanmi nou, pou nou jere, sa se fòm edikasyon, pou nou jere fanmi nou, pou nou jere sa pou nou manje. Donk se bagay pratik sa yo. Tankou si nou menm kòm lidè n ap di moun yo pa manje tèl bagay n ap manje, se tankou fòmasyon an li pa pase. Men si nou fòme, nou chak n ap fòme, n ap edike, e se tout bagay sa prete kòm pratik. Si nou jwenn fòmasyon biblikman palan epi nou menm nou pa pratike yo, se tankou nou pa fòme vre. Men kan pwofesè a fòme nou, se pou nou kab fè pratik egzakteman. Redanmsyon an, se ke Jezikri ki aksepte vin mouri pou nou. Donk, andòse le peche, li vin imilye li pou sove limanite antyè. E answit, Dye kreye nou a limaj de li. Se ke si Dye kreye nou a limaj de li,